M remèsye nou chak ki toujou pataje feyton yo. Nou sanse rive nan final epizòd lan. Mèsi, mèsi paske n ap pataje l, n ap kite yon kòmantè e n ap di sa nou panse de final la. Mèsi bokou. Tripote nou Ayiti fyè de nou menm. Mèsi. M gen yon bòn nouvèl pou ou, sè ke ou pral pote yon bebe. Felisitasyon, m espere ke kè w kontan. Oh doktè oh mèsi Bondye mèsi Mike bay papa m pral manman eeyy mèsi anpil wi doktè pou nouvèl la nouvèl la fè kèm kontan. Ebyen ok madam Manou pa gen pwoblèm. Mèsi doktè a la pwochèn. A la pwochèn Manou. Dakò. Pa gen pwoblèm non bro. Osito ke m la, m ap fè w konnen. M lopital a madanm mwen nan. Ou ansent bebe? Mèsi Bondye. Bebe, mi cute wi. Ou bebe. Eh non non non, pa frape bebe a fò. Fò m di Maïka sa tou wi. Fednerson. Wi, Marenn, parenn. Talè bebe, talè, talè, talè. Apiye nan do mari. Mèsi bebe. M gon bagay enpòtan pou m di w. Cheri, pa di m w ap vin fè kè m kontan la ankò non. Non, se pa t kesyon de kè kontan. Pa gen sipriz la? Ou konnen, ban m di w, non e pa sipriz paske ou konnen nan yon koup, a vle di jan peyi an ye. Oh bebe, jodi a m vin pase yon ti moman ansanm avè w, pa vin rakonte m lòt bagay. Non bebe, men fòk ke m di w li. Sa w ap di m nan li enpòtan? M konnen w renmen peyi w, ou akò avèk peyi w. E w konnen responsabilite antrepriz papa m yo te sou kont mwen, li gen l ap antre semèn pwochèn. Ok chérie, tu peux parler, je t'écoute. Ya. E w konnen ke m sou rezidans, m pa t sonje ke m te di w sa, m gen rezidans mwen. Sa ke m ap fè, papa m gen yon zanmi l ki senatè, m ap fè kòmsi l fè yon aplikasyon pou nan anbasad lan pou w ka jwenn viza. Paske m ap kite peyi an, m pa ta renmen ale sèl. E ou wè kòmsi tout bagay nou yo reyisi, like yon madanm mwen. Wi baby. Cheri, chak jou m ap viv yon sipriz ansanm avè w. M pa di sa sipriz paske tout kote m ye fò madanm mwen la avè m. Waw, waw, waw. Moi et Fed Nelson en avion. Waw. Non baby, ban m di w, ban m di w. Gon lòt bagay m vle fè w konnen. Bebe, ou kwè sa m ap gade la e sa? Wi baby, wè. E bebe pral rele Mikeuz. E nonm pou l pote. Ok bebe. Men m santi m kontan be. A pa pase m chouchou. Fednerson parenn, Maïka marenn. Alèz. Ou dakò? Oh, pa dakò. Bebe, ou konn sèl regrè m gen la chouchou? Black G pa la. Ah bebe. Baby, Black G te sipoze wè pitit nou menn. Ou wè l t ap pi bèl chouchou. Wi l t ap pi bèl men e pa sa lavi a te swete. Ooh Mikeuz. Ki bagay Mikeuz sa bebe? Ann serye ki non n ap bay? Ah bebe, ann al lakay nou tande. Nou la bò lopital n ap pale. Ooh. Fè ba, fè ba, fè ba, fè ba. Fè ba. Ou wè lè doktè a di sa, m santi m kontan pitit la gen papa. Alèz. Nou t ap fyè wi lè pitit ou gen papa. Ebyen si m pa vle papa l ankò. Kòman w pa vle papa l ankò? Ou serye? Bebe, kè m kontan. Mwen pa tann t ap pale la, m oblije voye l ale. Mezanmi! Hey! M plwaye bebe. Met nan pòch ou. Premye jou. Bon, m te gentan papi w deja. Oh, m bliye papi. Ou te papi m, ou pa t papi m. Alèz. Met nan pòch bebe. Ann ale tande. Kenbe bagay yo non bebe. Mwa! Ann ale tande. Poko, poko, poko. Konsa w ap leve bebe, leve, leve, leve. Kwa ankò? M aksepte wi pou m ale, m p ap fache avè w. Ya, istwa mwen menm avè w fè m konprann ke tout sa k pou ou lavalas pa ka pote l ale. Sou wout lan, w ap toujou jwenn anpil moman, anpil vye moman, anpil obstak. Men yo reyisit lan li asire, paske gen lanmou. Ya, m pale papa m de relasyon mwen menm avè w, li di Fednerson, m pa janm konn wè w konsa pou yon fi. So, e m pale l de ou, de fason ke w ye, e w pa yon moun ki enterese tou. E l te swete ke m jwenn yon moun konsa. E sa k fè w wè ke m di l ke lè papa m di m yo fò w antre Etazini, So m ap vin aranje tout bagay yo. M di l m p ap ka ale san madanm mwen, m di l m fiyanse tout bagay ok. Li di m ebyen ok, l ap rele senatè lan, l ap fè yon aplikasyon pou ou, lòt semèn w ap pral fè demand viza, e tout bagay ap ok. E pa tankou yon demand viza tankou òdinè. Sa vle di ou pral just pran viza, 5 an, epi lè n rive lòt bò a, m ap just annik antre w sou rezidans mwen, epi m pral mete yon ti, kòman n ap rele l? Je sais pas. Gèt. M poko gen non an non. Kateluna. Enben ok, m ap mete l nan vant ou. Si se yon ti gason, kijan n ap rele l? Yeah. Fedly? Fedly, wi, m renmen non sa cheri, Fedly. Bebe, fi a w ap bay fi a non, mwen gason, mwen k ap ba l non. Wi, Fedly, sa soti de non w. Yo, depi avè m bezwen w menn. Sa k pase? Yon bagay ki rive m dimanch lan baz. Ya. Ou konn demwazèl ki nan biwo m nan? Ya, sekretè w la? Ya menn. Yo, dimanch lan l vin lakay la menn. M pap ba w manti. Li vibre mwen menn. Li fè san m mache. Sa k pase, sa k pase? Ah. Demwazèl la di m yon pawòl baz. M di w m vibre. Li di m yo, dèfwa, moun ou renmen an konn bò kote w, ou pa menm prete atansyon avè l. Kyèt! Ou konprann? Piga pa se renmen l renmen w non min. Baz, m pap ba w manti, apre Manou fin ale la, si l antre nan lavi m, m pap regrèt non menn. M pap regrèt non menn. Paske jwenn yon moun ki avwe w santiman l, li pa fasil menn. Menm lè moun nan pa vle vin dirèk, men w gentan wè moun nan gen santiman pou ou. Baz, mwen m tap konseye w menn, kenbe men avè l toujou. Nan laj ou rive la big, pa nan fè relasyon timoun toujou bay jwèt ankò non menn. Non, sa w di a se youn, men èske li menm li konn sa l di an? Ah. Dayè manzè anfòm, li edike, l ap travay. Ka kenbe men avè l epi. Ou ka toujou jwenn yon moun k ap travay baz, epoutan se yon frèt kach li ye zanmi. Bro, ou konnen m toujou renmen ba w legen. Men la m pa dakò lè w ap triche bro. Ou konnen gason an, papa l ap ba l non, fi an, manman l ap ba l non. Ou gentan ba l non Cataluna, ok? Kateluna. Ok, Kateluna. Mwen m se gason an k fèt avan, m ap ba l non pa m. Fedly c'est mieux comme ça. Et c'est cool. Fedly, Fedly, Fedly. C'est d'accord. Ba w legen bro. C'est d'accord. Ou manje bro? Wi. Papi, ou konnen m pa janm pran le tan pou m remèsye w. Pou m felisite w e remèsye w tou. Byen ke m te di w sa deja, paske w se yon flannè. Depi lè m te wè w la, m te gentan wè w se yon flannè. Men mentnan, passons aux choses très sérieuses. Fed, ou vrèman pote anpil kè kontan lakay mwen. M pa t imajine mwen menm yon jou ki te ka tonbe damou. Ok, èske w pa renmen l? Renmen l, wi, mwen ka renmen l. Men èske m ap ka renmen l menm jan a Manou? Se diferan. Baz, an palan de sa menn, avan yè swa m kouche menn, m ap panse a bagay sa menn. Ou konnen mwen koupab? Ya, paske m neglije Manou twòp. M te neglije l twòp. M gen enpresyon nan lanmou, nan lanmou fò w wè moun nan plis ke w wè tèt ou menn. E nan moman sa yo, m te plis wè tèt mwen paske mwen te vle fè Manou bèl, m te vle envesti kòb ladan l, m te jis wè lajan, se kòb la pou m fè, kòmsi se kòb la ki priyorite pou mwen. Manou pa t priyorite pou mwen nan moman an. Ou konprann non? Ou imajine moun nan te fenk fou menn, m ap depanse kòb lopital, m te pran frap tou piti men ki pa t ka deranje m pou m ba l lanmou. Nan moman m pa ba l lanmou vre menn. Waw. Gwo pawòl ou di la wi menn. E m pral gade m wè si ma evite yon pwochèn moun k ap vin nan vi m nan pou m pa kite l pase sa. Paske pa jwenn lanmou nan yon relasyon menn li di menn. Gwo pawòl ou di la wi menn. Bro, mwen m te di w m pa t kite sa pase konsa men. M ka di ke m jwenn bout mwen. Wi sa se sur, je trouve l'homme. L'homme. L'homme de ma vie. E. Bon, chak fwa m gade w. Men ban m yon ti tan. Non, ou mèt fin pale. Mwen menm paske si m kòmanse la m ka pa fini. Wè, sa je sais. Ala mawo. Merci beaucoup. Merci et mille merci. De rien. Deja, mwen te vrèman apresye kado ke w te ofri m nan. Baby, m vle w konnen lavi m renmen avè w se ap yon bagay k ap toujou siprenan. Chak jou nou pase ansanm pou mwen menm, se kòmsi yon nouvo inivè ke n ap dekouvri ansanm. Chak fwa m gade w, se kòmsi m wè lavi te pi bèl. Yo, anpil fwa gen de gason lè yo eksplike fi yo. Yo, pa di m yo. Madanm mwen, anpil fwa gen de nèg lè yo eksplike fi yo pwen fèb yo, yo toujou sèvi avè l kòmsi kòm yon atou pou yo blese l. Mwen m pa kyè. Enpòtan pou mwen chak jou m leve se pou m di w nan ki nivo ke w enpòtan mwen, nan ki nivo ke m renmen w. M p ap kouri di w gen tò. Men nan relasyon men, lè w ap goumen pou fè moun nan bèl, ou ba moun nan tan w, yow. Ay, lajan tou pa twò fin enpòtan tou non, san lanmou, san afeksyon men. Wè, nenpòt lòt relasyon w gen ap ka kraze konsa si se jan w ap pral pale an men. Ay, pa gen fanm nan baz men w ba l lajan, ou pa ba l tan l ap twonpe w, li ap ret sou ou men. M pa ba w tò, m pa ba w rezon men bro, depi w wè w koupab men. Dayè sekretè a ou pale m de li la zanmi m. Bro, m pa di w pou bliye Manou non men repanse bagay yo men, repanse men. Baz, sa w di a e sa men m pral repanse bagay yo paske fason m t ap viv lan men li pa t apwopriye avèk relasyon pou mwen menm mwen bezwen an. Ou konprann? M pral oblije bay moun k ap antre nan vi m nan plis tan men. M oblije fè l. Paske m soufri twòp menn. M soufri twòp nan lanmou menn. Shit. Lè ap mache sou mwen menn, genlè fò m antre lakay mwen menn. Se sa m ap di w menn, les femmes sont insatiables bro. E wè san ou franchman m pa wè ki sans vi m gen. E m ta swete nou ret konsa. Konsa pou tout lavi. Jiska lafen. Ok baby. Sa se si. Pran swen de ou, ou te benyen tout bagay mwen yo talè avan w vin kote m. Gon bagay m bliye fè. Ban m al wè, ban m al wè si w te benyen yo nòmalman. Oh non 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 non, m pap kite w wè. Paske yo pou mwen tou. Tout bagay mwen yo yo pou mwen, fò m al wè si w benyen yo. Ou te pran swen bagay mwen an tou? Non, ou ka al wè, ou ka al wè. Tout bagay nòmal. Non non non, fò tou pran swen l paske w konn depi m wè l m ap anvi. Epi se lide bebe, ann ale boo, ann al nan chanm nan. Cheri, w pa son w twò cho. M cho M pap ka marye avè w jan ye a non, fò w chanje bagay yo. Ou bliye depi lè m pile krache w la m tou vin yon lòt jan. Non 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 non. Ann ale baby. Antouka big, jere bagay yo men. E jan m di w la, apa repanse bagay yo men. M pa ba w rezon, m pa ba w tò men avan w fè yon, avan w pran yon desizyon men, panse, panse, panse men. Bon, m pap rete non men, m ale men, paske m ti jan fatige. Mwen tan pare la vre. Ale. Te kontan wè w men. Alèz. Rantre! Fiyèl, mwen di, sa e pa pou dat m ap frape pòt sa, ou kouche la, dòmi ou t ap dòmi la, sa k pou w la konsa? Ah m te nan lari, m sot lopital. Kounya m parèt la, m tou moute kabann nan m kouche. Woy! Talè, m wè w dou Manou, zye w ale, vant ou men lajè, m pa konprann. Manou, pa di m ou pran non. Di m si w ansent pou m ka doub marenn papa. Marenn maryaj, marenn bebe. Ah, se yon bagay konsa wi pitit, m genlè pral fè yon ti makyez wi, oubyen yon ti mikelon, mikeloz. Talè, Mikeloz, kote w soti avèk non sa? Epi talè, talè, w ansent? Èske w t al lopital yo di w ansent? M pa konprann. Pa di m se paske w jis santi w mal alèz epi w di w ansent. Ey fi, apa w ale ou pa janm retounen? Mwen m panse w pap vin ankò wi mwen, rete. Ah cheri ou konn sa m t al regle ou konnen depi se latibonit m ale m al regle sa m te gen sa m te di w m ta pral regle a pitit tout bagay tèt frèt cheri sa w tande a ah m tèlman santi m kontan la son bagay wouch. Jan mwen kontan la humm. Pa di m sa m panse a e sa non. Banm fon ti chita. Humm epa la m sot lopital m poko menm retire rad non epi lèm rive doktè a di kem ansent m tèlman kontan m te tèlman kontan pitit ooh e a m te gras a lesan. Ooh Jezi Marie Joseph. E byen akonpanye. Ah bon Waww felisitasyon fiyèl ou chite m vin chita bò kote w pou m ka ba w yon gran akolad Mwen fyè de ou ma chérie ou konnen gen anpil anpil manman anpil jèn ki ta renmen pote yon bebe malerezman yo pa ka fè timoun donk ma belle ou sipoze remèsye Dieu non sèlman paske l fè w kado yon bon mari e l fè w kado yon pitit kòm benediksyon. Mwen vrèman fyè e kontan. An menm tan tou chouchou, mwen gen yon ti tèt zen pou ou. Mwen se tout. M konnen toujou ap bat pou egalize. Sèt fwa si m ap resi. M pa konn si l pa la non papa pandan m ap di w sa. Li ka la. Bon m di w, lè pa m nan, lè yo kòmanse grann ou t ap fè yo renmen sa w panse? M gentan konnen w jalouz, m pral di w sa sa fè. Sa sa fè. Oh oh, sa sa fè. Timoun yo grandi bòn fanmi. On timoun soti nan ras ou, nan ras mwen. Men pa bezwen renmen, n ap toujou esplike w menm istwa k te pase antre nou yo. Antouka, m te di sa se jis pou rigole. Laisse-moi te dire, ma chérie. Kounya la, jan w wè tèt mwen mare m di w m sot nan peyi m nan, sa w te panse m ta pral fè? Ah! M fè l fou pitit! On moun pou rantre nan ras mwen pou vin fè derespektan? Non cheri, gade, pou tè, l ap respekte gason pou tè cheri. Non. Humm. Antouka Nathalie, m pa wè sa, ou pat sipoze fè sa, paske doulè yon fanm se pou tout fanm. Ou te ka fè yon lòt bagay, men ou pat bezwen fè l fou, ou te ka chwazi yon lòt opsyon ok, men fou an poukisa? Ah ma chère, antouka. Ah Barbara poukisa tout pale anpil sa wap fè tèt mwen cho oh poukisa non pa fèm sa m fon bagay m fèl ok pa gen bagay wap vin fèm la moral pa fèm sa dayè Mickey se nevem li ye M pa ka kite sa pase konsa. Antoulèka pitit, pa vin pale anpil nan tèt mwen la, m pa gen tan. M pa gen tan non. M pa gen tan. Fedner ap òganize tout bagay pou mwen m avè l kite kite p p peyi a cheri. Maïka pral citizen. Ooh Bondye fèl priyè nou yo pa an ven non pitit. Oh gade jan l kontan, ou kontan pou mwen vre Manou? Kòm fè pa kontan cheri. E kòm m pral sonje w la. E se di m pat ka di w ke map kite peyi a tou wi pase m te gentan. Mwen m pa renmen bagay sa, kòman fè tout bagay nou yo ap rive an menm tan? Pa bliye cheri, Mike se zanmi Fednerson. Bon, ou konn sa m renmen avè w, ou mèt konn zen yo, ou pa janm vle mete m okouran de sa. Non, zen sa yo se mari w ki pou ba w, menm jan mari m te ban m pa m nan, m te vle yon mari w ki te pou bon kò la tou cheri. Antouka, l'amitié continue chérie. Yes, se nou k ap fè koze isit. Pa fè twòp efò non manman, tanpri. Pitit benediksyon pa tonbe konsa. Ou mèt te pran kò w souke lè Jezi ba ou. Rache l l ap rete la. Men an menm tan tou fòk ou fè atansyon. Fè atansyon gen de bagay fò w pa manje, gen de bagay tou fò w pa bwè. Pa nan bagay kleren, bagay sa yo fini pou ou. Epi gen ti pozisyon fò w pa pran. M ale tande cheri. Ou serye? Kou m pa serye, e mwen k marenn ou fòk mwen di sa. Ou pa manje anyen, ou pa bwè anyen. M pa pran anyen. Pwochèn fwa. Epi tou, ou pa sonje m di w pa konn si l pa la tou, fò w fè atansyon. M kontan pou ou cheri, m ale. Ok, dakò. Bizou Manou. Dakò bebe. Sèvi m enfiyèlman. Ok. Hey! Ou gras sou gras. Levanjil ou dous, ou dous, ou pa gen parèy, ou pa gen parèy. Sèl nan levanjil ki gen bagay sa. Hoo kounye a m ap pote pitit mwen. Mari m kontan, tout moun fyè de pitit mwen. Ay lè w byen pran swen tou wi pou w renmen. Waw. Ooh ay wap Maïka wap fè koze wi. Ti kote w pral la? Ale m prale cheri. M te bezwen w, m te ka fè yon ti pale avè w. Ebyen pa gen pwoblèm non. N ap rantre nan biwo m non oswa n ap chita sou lakou a? Ann al chita yon kote ki pi kalm pou nou ka pale, sa w panse? Woy! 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 Woy, mari moun yo! Mike, Mike! Woy! M santi m lèd konsa. M santi m lèd a yon vye las. Oh, Mike! Oh, Mike! Woy, yeah. Di m non, kijan w santi w depi lè ke mwen te fin pale ansanm avè w la? M panse ke w te reflechi sou sa ke m te di yo. Ou byen di w, m gen kèk bagay mwen konprann wi. Men m ta renmen w eksplike m bagay yo pi byen. Kisa ke w konprann konsa? Sa vle di m. M bezwen yon pakèt bagay. An palan de moun ki pre m, ki renmen m, ke m pa prete atansyon a sa paske m twò okipe m de ex mwen an. Ok, mwen byen kontan. M wè w gran timoun wi. Yeah. Ok, sa ke m ap di w, e ke depi lè ke mwen te wè w la, m pa kache di w mwen te vrèman, vrèman Obsede de ou. Obsede de ou. Men, m pa t ka rive sou ou paske ou te gen mennaj. Men, depi lè ke w vin eksplike m pwoblèm ou gen ak demwazèl la, m panse ke m ka gen yon chans ansanm avè w. Wi, paske aktyèlman la m lib. Sa fè m plezi. Paske jwenn yon moun ki avè w santiman nan moman sa la, li pa fasil. Anfèt, m te renmen w, se ou menm ki pa t janm remake sa. Bon, mil ekskiz cheri, paske lespri m te sou yon lòt moun, san ba w manti. E m ta swete ke ou konble vid mwen gen nan mwen an. Yòl rive nan yon moman kote ke misye ta peye l, li ta di l konsa ke l ap rive fou yon jou, li pa t ap janm ka kwè yon bagay konsa, pou jan ke li te toujou kwè nan tèt li. Se ranmase bagay sal, met nan bouch li, jwe avèk tè, jwi nan fatra, se sa yo l fè kounya. Men Yòl pa t janm konnen nan lavi, sa w fè se li w wè. Depi w ap fè mal, w ap rekòlte mal. Malgre zanmi l yo pale avè l, li pa t janm vle tande, men li te still gen yon lòt opsyon nan tèt li ki se al bouste bagay lan pou nèg la tounen pou li. Enben medam nan lavi mwen vin di nou konsa ke pa janm fòse fè yon moun renmen nou san e pa tout kè l, kèlkeswa sikonstans lan, kèlkeswa fason l ye an, ou te renmen moun nan. Toujou mete nan tèt ou ou se yon fanm vanyan, ou ka konvenk nenpòt nèg. Sèlman, ba l tan, ba l atansyon, e fè moun sa renmen w. Pa janm mete ide negatif nan tèt ou jis pou mare moun sa, paske lanmou p ap resipwòk. Si Yòl te tande lè Miki te pale ansanm avè l, lè Emarlie zanmi l te di l konsa ke non, Yòl, bay vag sou dosye sa, jodi a l pa t ap ka rive fou. Ebyen medam, se yon konsèy. M ta vle nou tout pran egzanp de li. M pa vin fè djòlè la ok. Sèl sa ke m konnen, m konn kiyès mwen ye epi m ap swiv pou lontan. Paske gen gason fi t ap fè l bagay konsa, li t ap fè l yon pakèt bagay ki mal. Men ou menm ou pa chwazi fè sa, ou toujou rete moun ke ou ye a e ke m vrèman renmen sa nan ou. E ke m pa kache di w sa vin fè santiman m pou ou vin ajoute plis akoz de jan w reyaji, tou sa. But, anfen, m pa wè sa ke m te ka di w ankò paske M renmen w anpil, anpil, anpil. San ba w manti cheri, tout sa w di yo rive sou mwen. Men èske ou pral poze aksyon? Paske nan moman la, m vle aksyon men m pa twò prese paske m pa vle pou kè m brize yon lòt fwa ankò. M di w sa deja, ou pa bezwen enkyete w ok cheri, m ap regle tout bagay. Ou si? Wi. Dakò. Bon, m di w, m ap jere sa ok. Pwouve m sa. A kisa ou vle m pwouve li di m? Nenpòt sa k nan tèt ou. Fèmen je w. Sa sifi pa vre? Oh, sa se tout ya cheri, chay la dèyè ok bebe? Pa gen pwoblèm cheri. Dakò bebe. Ann ale, ann ale, ann ale. M ap mennen w ale. Dakò cheri. Mesdames et messieurs, amis et invités, connaissez-vous déjà que vous êtes là pour la cérémonie nuptiale de la dame Manou, Célina et monsieur Mickey Jacksus. Et tout de suite, nous allons interroger les futurs mariés. Si quelqu'un connaît une cause ou un empêchement légal à l'union de ces deux personnes, il est prié de nous en faire part avant qu'il ne soit trop tard. C'est ici le mariage sera célébré. M ap mande si gen yon moun nan sal la ki kapab kanpe maryaj la pou 2 moun sa yo pa marye, ke l fèt touswit, sinon n ap kontinye avèk maryaj la. Jodi a n ap rejwi, jodi a kè n kontan, n ap marye. Nou bliye lepase, lepase. Jodi a kè m kontan, lajwa anvayi kè mwen, n ap marye. Madanm sa k pase menm? Kote w m vin la m bezwen pale avè w wi. Sa k pase? Sa k gen ankò? Kote m ou di w vini wi? Sa k pase menm? Dènyèman lè m te fin al lakay ou a, ou te kwaze avèk Yòl? Ou te pale avè l? Wi, m te jwenn ak Yòl. Men Yòl tèlman fè yon derespektan ansanm avèk mwen, anfen. Yòl rele m kareman. Li fè m vin jwenn li nan machin li. Li te gen yon rès kòb pou l te ban mwen. Li fin ban m rès kòb la. Lè m ap pale ansanm avèk li, m ap ba l ti konsèy, m ap di l se yon jèn li ye, m ka fè lòt bagay pou li pou l ka jwenn menm dyaspora ki pou ta ba, oh oh. M regrèt m te vin sou dosye sa ansanm avèk Yòl pou tèlman Yòl voye m anlè. L menm arive fè m desann machin li. Sè m. Bon, antouka, wè se gras m mande pou li, paske sa Ginen yo te pare pou yo te fè l anfen. Pitit, Yòl sa se yon pwoblèm ke l ye. Li te vin lakay mwen tou wi. Yòl vin lakay mwen, e pa de dega Yòl fè. O wi! Dega w di? O o! Pandan m chita, m te gen yon konkou m t ap prepare, m chita epi m ap pale avèk espri yo. Piske pa gen yon anpèchman, ke maryaj la kontinye. E touswit, n ap pase avèk echanj de ve. N ap mande pou mesye Mye kapab pase la e pou parenn nan kapab pran pase la. Menm jan nou twouve li nan Bib la, li pa bon pou ke gason an rete sèl. Nou konnen maryaj se afè Bondye. Se pou sa, se pou sa Bondye te fè yon èd sanblab pou gason an. Ebyen, medam e mesye, touswit n ap pase avèk echanj lèzano. N ap mande pou madam Manou k ap. M ap pase devan. Pandan mesye Mike pral pase bag la nan dwèt madam nan, li kapab di sa ki sou kè l, ki sa l te resanti. E nan jou sa a, tout sa l gen pou l di, l ap di l la a. Alèz pastè. Pandan w pral antre bag la. M konnen jodi a se yon gran jou l ye pou ou. Pou mwen, nan kè m. Jou sa make nan kè m. Oke pastè? Oke. E kwè pandan m chita lakay la, m te gen nan yon konkou m prale. M t ap pale avèk espri, paske konnen m pa ka al konsa deja m se mistik. Pitit, Yòl frape l vin lakay la e pa de dega Yòl pa fè ou menm. Akoz ti gason pa ret sou li, ti gason an retounen al jwenn mennaj li ankò. M te di Yòl m pa ba l, m pa ba l anpil tan pou relasyon sa kraze. E pa de dega non Yòl pa fè. Bon aprè, lè Ronsi a, lè m ap travay, Ronsi, lè m fin travay, Ronsi a di m konsa e pa de fache espri yo fache poutèt bri sa Yòl fè lakay la ou menm. Bon m di e gras m mande pou li tou, paske se zanmi m li te ye. Men kounye a nou pa zanmi paske manzè nan kad li a mwen menm m pa ladann. Paske tou, si gon bagay ki rive l e pa koz de mwen paske m pale l twòp. M te di l sa tou wi. Antouka, manzè atake move branch. Si se pa gras mwen mande pou li, m pa kwè Yòl t ap ret Yòl nan li ankò. Antouka, m wè manzè sanble yon moun fou men aktyèlman la wè si l pa fou, ou konnen l gen pou l fou paske m gentan konn tout sa k ap pase manzè yo la. Tèlman sezi bagay sa a, Yòl fè m desann machin li kareman wi, mwen menm wi. Humm. Baby, bag sa a senbolize tout lanmou m gen sou kè m pou ou menm. Depi jodi an, m vle di w konsa ke lanmou m renmen avè w p ap janm ka separe. Pou kote nou soti, pou kote Bondye mete nou la kounya. Apa de Fednerson, Maïka, apre Bondye nan syèl la, m santi kè m kontan pou m foure bag sa nan dwèt ou. Zanj pa egziste sou tè a, men m jwenn yon zanj ki rantre nan vi m depi jodi a. Mèsi enfiniman Manou, mèsi bokou pou tout sakrifis ou fè pou mwen, pou moun ou fè m ye jounen jodi a. Kostime byen bèl, zanmi m Fednerson. Mèsi anpil cheri. E mentenan madam se kou pa w ou kapab antre bag la nan mesye a pandan w pral di tout sa ki sou kè w. Cheri mwen baw bag sa pou pasyans ou, lanmou w gen pou mwen, pou tout sa w fè pou mwen. Bag la pa senbolize anyen pou mwen, men se kè m. Mèsi pou tout sa w ye pou mwen cheri. Avè w ou fè m santi m fò. Malgre soufrans, malgre kalamite ou toujou bò kote m, ou toujou la pou mwen. M ap met bag sa nan dwèt ou pou kenn fanm pa wè sou ou. Amen. Je vous déclare mari et femme. Se moman sa a anpil nan nou ap tann. N ap mande pou mesye Mike kapab avanse pou l anbrase madanm li. Kapab avanse. Non, bagay serye, bagay serye. Aplodi, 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 aplodi. Non, plis bo, plis bo. Felisitasyon pou Manou e Mikey ki pran tan, ki pote bon nouvèl. Felisitasyon pou Fednerson e Maïka ki te toujou la pou yo lè yo te anvi dekouraje. Ebyen zanmi m, tout moun ta sipoze gen yon zanmi tankou Maïka e Fednerson nan relasyon yo, nan kèlkeswa sa y ap andire, nan kèlkeswa pwoblèm nan. Tout moun ta sipoze pran yon egzanp de Manou avèk Mikey ki toujou la, ki toujou kanpe ansanm, ki pa janm dekouraje. E malgre tout sa k pase, yo still toujou gen yon sèl vizyon, yon menm objektif pou yo rive kote yo vle rive a. Ebyen, Bondye granmoun, li fè afè l jan l vle. Jounen jodi an, yo rive marye, gen fwaye, gen timoun ansanm. M p ap ba nou manti, se yon fyète pou Manou, se yon fyète pou Mikey, pou kote yo soti. E sèl tristès yo genyen, se paske Black G pa gentan jwi pwofi yo, siksè yo. Men, ki pa twò deranje. Bondye granmoun, li fè afè l jan l vle. Si se pa t volonte Bondye, li t ap la toujou. Si w wè yòl fè m sa, li fè w sa, konnen gon bagay dèyè l. Epi dènyèman m te kwaze avèk manzè tou pandan l t ap al monte machin li, m rele l li di m konsa l pa nan zanmitay ansanm avè m. Mwen m bay fi sa vag, li fou pa sou kont mwen, tèt li dwèt pa sou kont mwen. E pa gen anyen m ap fè pou li. M lave, lave, lave men m nan dosye sa sè m. Si ou menm ou vle kontinye travay pou yòl apre tout sa l fin fè w yo, travay pou li men mwen menm, m gen santiman. E si m ta al travay pou yòl la ankò, ke tout espri m sèvi yo, tout dyab ke m genyen m achte yo, e pou yo pete fyèl mwen, pou yo pike m pa gen anyen m pral regle pou yòl ankò. E Bondye tande sa m di a tou. Sè m, m bay vag. Antouka, jan ou di ou lave men w lan, se konsa tou mwen menm mwen lave men m nan dosye sa. M pa gen anyen, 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 anyen m ap fè pou li. Antouka, rete nan limit ou, m ap rete nan limit mwen, paske sa m wè pou li antan nan myen pa rive. Yo, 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 sa k pase la man? M wè dekò chanje man, tout bagay. Kòm gen kèk jou m pa vin la man, kisa n ap selebre la konsa man? Te gen fèt la man? Pa di m w ap fè fèt la w pa envite m non bòs. Ah monchè Fednerson, pa di sa konsa monchè. Ou konnen m pa t ap janm fè fèt la san m pa envite w menm Maïka. Sa k pase? Bon! M pral gon ti mikyou la bro. Manou ansent. Sa w di m la man? Fè m sezi apa. Bonè konsa big. Ebyen baz, ban m di w man. Se yon doub bòn nouvèl wi big. Sa k pase? Yo man. M fiyanse a madanm mwen zo. Ou fiyanse Bigo e nou gen anpil bèl pwojè men sèlman nan yon ti faz nan istwa pa m lan ki yon ti jan tris tou piti. E m gen m te dwe di w sa depi avan men inisyativ la m pa pran twò lontan. Epi w konnen Bigo men lè w viv ann Ayiti men nou pa fin depann de ou a 100% kòm se pa ou sèlman k ap deside tèt ou pa ka twò di si fado an di w fè yon bagay Bigo ou oblije obeyi, ou wè sa m vle di w la? Kounya sak pase dim non metem alèz menn. Yo sa ke l ye bigo ou konnen mwen m gen rezidans depi yon bon tan e baz jan papa m wè m hap nan relasyon an kòmsi ke m genyen an lè map pale avè l yo jan ke m ozanj misye soutni m anpil misye di m Fednerson m pap kite w nan peyi an non paske ou se pitit gason m W ap viv nan yon peyi kòmsi ki ensekirize kòmsa, like fòk ou ta rantre Etazini. Yo, nouvèl la te vin ap manje kè m anpil bigo. Paske m pa, m pa kòmsi met nan tèt mwen ki pral viv yon doub tristès, ou se big patnè m, yo baz blood mwen pou m kite w an Ayiti. Tankou yon frè menn. Yeah man, epi pou m kite madanm mwen ankò. Ou wè sa m vle di w lan? Epi lè m ap pale a papa m konsa, misye di m. Yo li gon zanmi l senatè lap pale avèl pou l fon aplikasyon Maïka pou Maïka ka jwenn viza bigo. M kapab di demen maten menn manzè pral anbasad menn manzè pral pran viza l la bro. Manzè ap avèm big. Ou gentan fèm tris wi papa. Oh m tris tou wi biggy. Men so nap toujou pale big. E frèm ou ye big. Epi tou peyi an e peyi nou li ye wè sa m vle di w lan. E lakay nou big. M kwè Bondye ap kreye yon stabilite menn pou pitit tè a viv byen menn. Pou n viv ou pa janm konnen ou ka wè m al Etazini la m al travay epi m retounen an Ayiti menn. M vin bati yon anpir. Ah monchè menn, wè kesyon ap pull up menn. Ou anraje menn. Non, non e trip map trip monchè. Yo, enben jan n di a menn, paske Ayiti menn, ou wè kòman bagay yo grav menn. De jou an jou menn, ou gade kidnaping ap fèt pi souvan menn. Bagay sa menn. Epi pwoblèm travay. M panse ke menn si n al dèyè a menn, n ap ka, n ap ka. Frè, bagay kidnaping sa menn, se yon bagay ke m tou ap fristre menn. Chak kan m pran lari, lari m pral lekòl, m pral chèche lòt bagay menn, m tou ap fristre menn. Pou m al peye defans mwen, m pa pran menn sou lan. So, m pa ka jwenn travay nan peyi an menn. M sa mwen ke n al lòt bò a, lòt bò a menn, l ap mye pou nou. M sou lan. Bro, sa vrèman fè m tris baz. Paske menn se jounen jodi an la m pral gen bebe avèk Manou, m arive marye tou sa menn se gras avèk ou Maïka epi Bondye an premye. Men jounen jodi an menn ki kote ou pral lage m avèk Manou. Bon, antouka bro, m panse ke se lafen. Tout sa ki te vini pou pase, pase deja. E m pa rete kwè anyen pral rive de mal kòmsi pou mwen menm avèk Manou pral rive nan yon moman kote ke nou pral tris, pou nou bezwen konsèy. Nou ka toujou bezwen konsèy ou, men m pap ba w manti baz, se tris. Anpil, anpil, anpil baz mwen. Ou sonje yon frekan w te fè avè m lakay lan? Yo, sa k fè m padone w menn san w pa rann kont men se paske m konnen se pa pwòp konviksyon pa w te fè l non, se pa pwòp volonte pa w non. Ou konnen aprè menn m ap vin konnen menn pa yon zanmi m bro. Se yon fanm menn k ap fè maji dèyè w, k ap fè w fè, ki te fè w fè tout tenten w t ap fè yo. Talè, kòman maji a? E tout sa e demwazèl lan eksplike m, tout konpatib avèk istwa w lan. Manzè fanm sa k fè bagay sa yo rele Yòl baz. Zanmi m ki fè m konn sa menn manzè rele Macha. Li te nan konkou an tou menn manzè chante trè byen menn. Maji kòman? Kòman kòman maji a? Macha di m manzè depi kòmsi l renmen yon nèg li vle gen w li prè pou l fè tout bagay dèyè w. Manzè menm al ka ougan menn dèyè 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 patnè a menn. E lè l ap dekri m patnè a m wè tout deskripsyon ke l ban m yo konpatib avè w baz. Li di m fanm nan rele Yòl menn. Èske w pa tann afè? Wi, m te eksplike w tout bagay Yòl monchè Fednerson. Ya men, Macha k eksplike m sa men. Depi lè sa m di kèt. Miki papa ja pwòp volonte l non. Bon m menm priye pou ou men, m menm pa Maïka men, m di Maïka ba kòb san rete, an son maji. Ok. Ya, ebyen, alèz monchè. Nou pral lekòl aprann lang moun yo, m di w lan. Men travay, men travay men. Kounye a vin gon grenn bagay baz. Se mwen ki te deyè mwen ki pou di w. Paske mwen te nan reyalite an. Èske w la? Alèz. Donk, otomatikman ou rive dèyè a frè m, grenn bagay ou gen pou w fè, premye bagay la se bat pou w met lang lan sou ou. Si w potko gon bagay nan men w kòmsi ou ka fè pou w antre lajan, but w ap met grenn nan dèyè w pou w travay. Èske w la? Pa al fokis sou pil ti bouzen. Ou konnen bagay sa, m pa renmen bagay sa. Non, e, m serye papa. Nou te vakabon monchè, pa fè sa. Ou te vakabon? Bon, ok, m te vakabon, m admèt, ok, m te vakabon. Men, otomatikman, m rive dèyè mwen bagay la grenn nan dèyè li, mwen oblije met grenn nan dèyè baz pou m viv. E se si ou mèt ap byen fonksyone, ou mèt wè w gen kòb nan men w, Dominiken yo dèyè papa, yo pa nan kaka avèk Ayisyen non frè m. Yo pa bezwen, defwa ou pa bezwen konn si w an règ ou pa non. Non. Sa m renmen. A vrai dire man, m panse sa k pase a kòmsi w ka tou pran yon leson ladan l bigo. Se pa tout twalèt poud blanch pou wè pou di se ze, ou wè sa m vle di w lan bigo. Jere vi w met yon stabilite nan vi w e m vle w konnen yon bagay bigo. Ou wè syèl la ak tè a li kreye pa yon sèl moun. E moun sa baz li kredib nan tout bagay. Moun sa se Jezi Kris de Nazarèt. Sa vle di depi w konfye nan li, ou kwè nan li, pa gen okenn radòt bigo on moun ka fè dèyè w ki kapab atenn ou. M kwè nan sa. Daprè ou menm. A w ap preche kounye a. Non, m pa preche w men menm just ap ba w on reyalite. Ou wè sa m vle di w lan? Sa vle di bigo, m swete ke kote w ye an menn, rete la menn, a toujou al legliz a madanm ou menn, pitit ou grandi l nan levanjil menn pou okenn vye bagay pa atenn nou. Ou wè sa m vle di w lan? Respè papa. Yo bigo menn, men yo m vin la menn, se pou m wè fiyèl mwen plis wi bigo. Yo, men mèsi pou konsèy yo bro, m pap janm ka fin remèsye w pou tout sa w fè nan relasyon an baz mwen. E se avèk yon plezi tou menn pou m wè Fednerson e Maïka marye. Oh, men Manou wi bro. Oh men fiyèl, fiyèl cheri. Dat mwen ap tann ou. Vin vin bo parenn ou, vin bo parenn ou. Ah, m pa santi m byen parenn. Ap pase. Ay. Ah bon? Ou soti pou kont ou cheri. Kèt. M te di m ap soti avèl wi. Timoun nan prèske soti wi. Oh, I make you wi bro. Chita bebe. M kontan, m kontan. Ah, ok. Baby a genlè fè madanm mwen pi lou wi. Sa mwen renmen, mwen renmen ti weekend mwen, m di w lan. Men ou ka toujou trip monchè. M ap travay men m ap sou m ka toujou jwe ti weekend mwen, m di w lan. Non, se yon bagay klè monchè. Pase m pa ka di w pa al trip. Bon, meyè fason men, mwen pou kisa m pral nan peyi moun yo, m di w lan. Se al travay ak sè m, frè m, fanmi m, m di w lan. M pa ka ale pou griyen dan baz. Men sof ke konnen se pa sa n te vize, bon, nou reziye nou, nou pran l pou n al pi devan. Èske w la? Donk n ap kòmanse konsa menm. Men tout papye yo lakay la jan m te di w nan papa, m gentan jere tout bagay. Tout bagay mwen kòrèk tou menm. Men m panse ke bon jodi a mèkredi, samdi fò n ta lage menm. Granm maten. Mon cheri, m te vin pale yon bagay trè trè enpòtan avèk ou. E se pa yon sijè petèt ki twò, ki twò ka fè w kontan. Paske ou konnen mwen e Mamike kòmsi nou tankou nou enseparab. Zanmi depi lontan, wè sa m vle di w lan. Men, parenn, di m sa w ap di m nan, poukisa w Sa vle di, m vin twouve m nan pozisyon la, like, fò ke m kite peyi an. M t ap kite nouvèl la nan men l pou l ba ou, men m di, W ap kite l ansanm avèk Maïka? Wi, Maïka ap akonpanye m. Baby, m ap toujou tris wi menn. Bon, m prale cheri. Non, men ban m di w, M just fè yon aplikasyon men antre nan yon petisyon men pou n kite peyi an tou. Paske m ta renmen team nan al baze Etazini rèd rèd. Ou wè sa m vle di w lan bibi? Men bebe ou a di l anyen? Wi. Li konn tout bagay cheri. Li konnen tout bagay ap regle. Apre sa nou len pran swen lòt ok. Si n ap goumen kase dan lòt, fin kase dan lòt apre nou tou byen. Ou wè sa m vle di w lan? Pap gen sa. Apre maryaj lan la madanm mwen vin pi bèl. Epi lè ti konsèy m ap ba nou, wè lè bebe a fèt, menm lè nou ta nan kont, kòmsi len vle dechire lòt, du moman nou wè timoun nan la, montre nou pi amoureux que jamais, ok? Se pi bèl grenn konsèy ke m te kab kite pou nou. Apre sa fiyèl mwen, mwen de jou an jou mwen anbeli w ap anbeli zòn nan, e pi bèl w ap pi bèl. Bèl madanm. Sèlman fiyèl gason m pa konprann, mwen l ap vin pi nwè. Fò jere l, fè l benyen souvan. Non, ou konnen. Ou konnen li k nan lari, ou konnen m pa sòti. M pa pran twòp, m ap ba nou du tan ok. Jere may nou e viv ok. Kòman may ou ye? Viv byen. Ah, madanm mwen poze lakay mwen. Ah, m bliye madanm. Avè l fiyanse wi. Wi, Maïka di m sa wi. Yo pa menm di menm. Yo ta mete nou sou kou mari. Se tankou yon bagay nou fè an koulis, ou wè sa m vle di w lan. Eh, nou pa t menm byen non. Menm jou nou rekonsilye a, tout bagay tou fèt. E daprè sa m santi jou a, Ou pa janm konnen. Nou tou bay. Ka gon bebe, ou pa wè sa l di la, sa l di la. Mwen pale lè m fè bagay sa yo, men ou ka wè yon bagay antre anndan vant li, menm si e pa Sentespri. Mwen mwen moun nèt pale. Wi, pa janm konnen, paske nou pap jwe. Mèsi anpil wi boo pou konsèy la. Pa bliye m vin lakay ou mwen pou bwè. Wi bebe. Lè w vin lakay mwen Etazini baz, lè m remèt ou sa. Talè cheri m talè. Enben parenn, fò m ta mete w deyò? Non, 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 pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w. Enben pa gen pwoblèm. Byen ok parenn. Ok, respè. Yes, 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 yes. Byen ok parenn. Ay bebe. M tris wi cheri. Konnen bagay konsa. Chak moun ki kite peyi a m kontan. Chita non bebe. Ou lou wi bebe. Oh bebe m pa santi m byen non bebe. Ebyen fon ti chita bò kote m nan la. Oh Si m al nan apremidi monchè nèg yo ka kenbe m devan mwen Banm mache bèl bone Pa chalè oh ti jèn. Sa w konnen pou n ta fè la, pou n ta pase ti patnè sa menm, patnè nou yo, di n ap pale. Monchè nou pa ka di tout moun sa non papa. An nou la n prale monchè, nou Etazini bagay sa yo. Non baz, men sa n ap fè, n ap fè yon trip a nèg yo, èske w la, n ap fè yon trip, yon dènye trip, nèg yo pa bezwen konn poukisa. Ya, m wè sa w di an wi. Nou fè yon dènye trip nan aswè, demen maten yo pa wè n. Lè nou rive n a di nèg yo, Men sa, sa nèg ka di nou trèt tou menn. Ah yo mèt di m trèt. Olye m ret la avè yo a tout jounen an. Men antouka mwen. E yo menm kòk ka peze w wi frè. Ok. Ayisyen kanmenm. Fiyèl. Waw. Se mwen pou di nou kijan m santi m kontan paske m santi travay mwen an fini la. Maryaj, bebe. Di sa fò baby. Anfèt, nou konnen jodi a se dènye jou m Ayiti. Se jodi a m prale e Fed deja ap tann mwen la fòk m ale. Ou wè jan frè a kanpe? Genlè prese. Oh, m tèlman anvi ale men sa k ap plis fè m mal se wè m pral kite nou. Men m deja konnen nou trè fò. Nou la n ap konbat pou relasyon an e nenpòt sa k ta rive mete tèt nou ansanm. M konte sou ou Mickey. M konte sou ou tou Manou. Dakò marenn. Enben, marenn cheri, m vrèman tris pou sa. E fòk sa fèt ok chouchou. Fòk li fèt pou nou santi nou alèz. Se pa mal n ap mal viv nan peyi nou non. Men, si mariw pran desizyon, ou oblije asepte. Fè ba. Mwa. Sista, sista fiyèl. Ou pa bezwen kriye non paske nou gen pou nou ankò. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen m ale paske m gen vòl fòk m gentan ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen renmen nou. Ok chouchou, mwen renmen nou tou. M pa ka sipòte non. Madam pouse. Rele mari m pou mwen. Madam. Pouse, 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 pouse. Ou konnen bebe, pa gen pi bon kote ke legliz. te dwe fè sa lontan. Bon, m potko prè, chouchou, men jodi a m santi m prè. Wi, Bondye ban nou yon pitit, nou marye, se tou nòmal pou nou ba l rès la tou. Pa gen pi bèl bagay ke lè w leve pitit fi w, pitit gason w anba zèl Kris. Ou konprann chouchou? E m dakò avèk tout sa w di. E m santi m prè kounya. M santi m bay tout kouraj mwen avèk Bondye. Ok chouchou? Ebyen, piske w pa gen legliz, m panse w ap mache menm kote avè m. Bon, kot madanm mwen ye la m sipoze ye. Pa vre chouchou? Wi bebe. Alèz. On sèl la nou ye. Wi bebe, ou konn sèl regrè m gen, sa k fè m toujou tris, se paske Black G pa la. Si Black G te la menn, bon, m pa konnen. Men nou pral sou de pitit. Ah, m pa ka tann ti gason sa non, ti gason m vle wi mwen menm. Black G te sipoze wè sa wi chouchou menn. Ou pa dakò non? Ah ou konnen. Li mouri nan vye travay. Bagay sa fè m tris menn. Pou jan Black G te ba nou pwoblèm chouchou, Black G te manke tire m. Yè swa m kouche m ap panse a bagay sa yo. Men pa ou tounen a bagay sa ankò. Ooh. A m pa tande Djinouchka baby. Li te anndan wi l ap jwe. Li genlè pako konn si w vini. Ah ok. M ap tann li mwen. Djinouchka! Oh ma fille, kote w te ye la? Vin jwenn papi non. Chita. Manmi k achte rad la pou ou bebe? Wi papi. Manmi k achte l pou ou. Ou renmen l? Wi. Ok, fè bizou papi. Mwah! Fè bizou pou manmi. Mwah! Manke fè l pa fè bizou pou mwen. Papi, m fè manje pizza. E sa m konnen papa w gato w. M fè manje pou ou kounye a la se pizza w vle. Ebyen, ou pral achte pizza pou li? M pral achte l pou ou tande bebe. Wi papi. Ok, ou mèt fè yon ti rantre, epi papi al benyen, epi papi ap pase chèche w talè pou n al achte l tande chouchou. I love you daddy. I love you too baby. Mwah. Papi renmen w tande. Ok. Mwah. Pitit fi se pitit papa. M konn sa, m poko fè sa vle di. Hein? Non, pitit ou li ye men chak jou l ap di w I love you too baby. Ah, ou gen papi ki pou di w I love you too mama. I love you too baby. Alèz. Baby, ou pral achte pizza pou li wi. Oh, m pap ka ale. Ale baby, ale. Rann mwen sèvis. Manje pou. Depi maten m fatige, depi maten m nan travay. Li gentan manje wi bebe. Rann li sèvis la, fè sa pou li bebe. Ou konnen timoun, l ap toujou anvi manje yon bagay. M pa santi m ka pran machin nan nan lari a vre. Fè sa pou papi. Nou pral ansanm? Non, m pral benyen, m ka jere sa pou papi, tande. Fè sa pou mwen. Silvouplè, m dwe w yon kado. Pita m ap byen jere w. Leve cheri. Ay. Ok bebe. Ann antre. Machin li pou l al fè makèt pou bebe. Pandan li estat pou l ale epi l voye je l, li wè yon demwazèl chita ki se Yòl nan yon rigòl k ap jwe avèk fatra vye dlo sal k ap koule. Epi byen rapid, li panse avèk moman sa yo l te andire nan vil lan. Si se pa t Rockson, jounen jodi an li pa t ap ka rive la. Epi li di kèt, m pa ka kite li atè. Fò m desann pou m al ba l swen, pou m pote l nan lopital ke yo te ban m swen an. Epi byen rapid li desann.